Kilti, aktyalite, tout koze nou pale, envite di jou pote bon konsèy ki enfòme. Emisyon kominotè, ann chita pou nou pale. Off Limits. Ladies and gentlemen, please welcome your host, Darlene Guerrier! Bertine Pierre! Jodeline Delia! Bonsoir, hello and welcome to Off Limit, a show where nothing is off limit. Mwen gen lenpresyon tout moun ap mande sou kisa show sa baze. Bon, jan non an di deja, off limit, sa vle di nou pral pale de tout bagay, pa gen anyen k ap ret atè. Show sa pral baze sou kilti, dyaspora, mizik, tout bagay nèt. Ou menm ki renmen aprann e ou vle tande tou, rete branche. Off Limits. I'm pretty sure by now some of you guys already know who I am and who they are. But for those who have no clue, ou gen chans, e m ap di w jodi an, ou pral aprann konnen de mwen, ou pral aprann konnen de Bertine, e ou pral aprann konnen de Manmi Jo. So ret branche paske you're gonna get to know who we are. Our producer prepared something very nice so you can get to know us. Take a look. Ou sot swiv Frenel Jean Baptiste, yon sitwayen nòmal. Mezanmi nou retounen avèk konpa. Sa se Ti Micky. Pou tout moun ki di yo pa janm tonbe damou. Mother of three beautiful daughters, radio and TV host, Darlene Guerrier does not need an introduction. She started hosting Casual TV at West Palm Beach back in 2003. And a year later, she had her own show that she hosted for 12 years out of Boston named Variété Créole. Darlene Guerrier has been seen in Boston hosting several events, from bal to community activities. Now, she is back doing what she does best. It is a pleasure to have Darlene Guerrier as one of the co-hosts of Off Limits. She's a singer, she is a dancer, she's a hairstylist, and she's a makeup artist. Bertine Pierre is a woman of all trades. This year, she was recognized by the Nehemiah Project for Hope and the Haitian Youth Connection as one of the young community leaders. Bertine is also the president of Echo des Jeunes of St. Angela. We are very happy to have Bertine as one of the co-hosts of Off Limits. Jodly Delia is a fashion designer and co-owner of Cathy Jodly Fashion Line. She is also the mother of actress and producer Carm Cynthia. Earlier this year for the International Women's Day, Jodly Delia was recognized by the Nehemiah Project for Hope. We are extremely excited to have Jodly Delia as one of our co-hosts of Off Limits. Now that you get to know us a little bit, it's time for us to take a break. We'll be right back. Off Limits. Mèsi paske nou te rete branche, nou retounen avèk show pa w la, Off Limit. Ladies, m ap felisite nou dabò, paske m wè nou vrèman bèl. Di m kisa k fè nou klere konsa la? Ah wi, m resevwa anpil konpliman jodi a avèk bèl ti zanno sa yo m mete a. Fò m di nou, se kado Kele k voye m fre konsa. Ou wè yo? Non, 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 poko pale, gade, gade pa m yo. Kado Kele ki fè m. Li voye m monte tou, paske mwen menm tou m vrèman bèl. E sitou, ou menm ki lakay ou ta renmen pou klere menm jan avèk nou, se vizite kadokele.com. Sèvi avèk kòd OFFLIMIT10, 1 0, pou discount pa w lan. Ladies, lè a rive. Nou di tout sa nou te gen bezwen jodi a. Hein? Oh, ah wi. N ap di yon gwo mèsi avèk executive producer Cam Cynthia ki pote yon bèl prezantasyon pou nou. Thank you to our cameraman, Adrian Ludo. Merci beaucoup.